Gregory Jean Philippe se kolaboratè nou ki li menm vle pataje ak nou la yon fè a siyale daprè Gregory Jean Philippe nan kad toujou menm pwogram sa. Gregory, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou tout oditè Radio Caraïbes, espesyalman an premye okazyon. M ap salye tou Johnny Lydie epi Arnel René. Alò, fè a, se kisa l ye egzakteman, Guerrier? Mwen te nan èpòt la, m t ap monte New York, epi m te gen okazyon pou m te wè moun yo ki nan pwogram nan, pwogram ke nou menm Ayisyen nou rele pwogram Biden nan, kote dabò yo fè yon liy espesyal pou yo, e pandan yo nan liy nan, yo fè yo mete papye ki se dokiman ki otorize yo vwayaje a anndan paspò a pou ajan imigrasyon ki nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture pran tout paspò yo nan men yo avèk papye yo pou yo kapab ale eskane pou yo voye l bay CBP pou CBP konfime èske efektivman moun sa yo yo te aplike pou yo nan pwogram nan. Ebyen malerezman te gen 2 moun, selon enfòmasyon nou gen, nou te pale avèk ajan imigrasyon yo ki nan ayewopò la, te gen 2 moun ki malerezman pa t anrejistre nan sistèm nan. Lè ke yo skane paspò voye bay CBP, CBP di ke moun sa yo pa t janm gen moun ki aplike pou yo. E lè moun yo te pale, yo te di se moun ki te di yo kapab fè yo vwayaje, yo bay kòb. Epi moun yo, yo falsifye papye yo, yo chanje non an, swa yo itilize yon aplikasyon oubyen yon lojisyèl pou kapab mete non moun yo sou papye a. Kòm yo wè se yon senp papye. Wi, wi, wi. Alo? Donk, kòm moun yo wè se yon senp papye, yo panse ke kòm se yon fèy papye, se pa yon bagay ki trè byen elabore, trè byen prepare. Yo bay moun yo papye yo avèk non yo ladan l, e lè yo skane l, CBP di non, moun sa yo pa gen pèsòn ki te anrejistre pou yo. Epi vwala, yo te oblije voye yo tounen lakay yo. Men selon enfòmasyon nou genyen de la part de ajan imigrasyon ki ann Ayiti, yo fè n konnen moun sa yo, akoz de sa, yo gen posiblite pou yo pa janm kapab rantre Ozetazini. Sa ki ta vle di, moun yo, yo bay kòb, des racketteurs, m kapab di antre gimè, ki ba yo des papye falsifye, ki ekri non yo, mete nimewo paspò yo, mete alien number yo, jan sa ye, epi yo al nan èpòt, y al pran liy nan, yo bay paspò ak tout papye a, epi malerezman yo menm, yo pa t gen aksè pou kontinye avèk pwosesis la. E lòt bagay pou n sinyale tou, Guerrier, se ke lè pwogram nan kòmanse, selon enfòmasyon nou dispoze, lefèt ke Ayisyen pa t kwè ladan l, yo te estime ke l te twò fasil, e se te sèlman yon grenn Ayisyen, e le 11 janvye, ki te pati nan pwogram nan. Lè sa a, se te Spirit li te pran, epi apre sa, 2, 3 jou apre, nou jwenn 2, 3, 4, men pou kounye a, pou pi piti, pa jou, genyen 30, 40 e 50 Ayisyen ki ap patisipe nan pwogram nan, ki nan èpòt la, ki ap monte Etazini. E m te gen posiblite pou m te konte mwen menm nan JetBlue ke m te monte, te gen plis pase 60 Ayisyen nan pwogram nan ki te nan avyon an, e jou m t ap monte Etazini an, ki te 30 janvye ki sot pase a, Guerrier Dieuseul. Donk, mesaj Jean Grégory, se ke fò moun yo trè pridan. Si w pa gen yon moun ki pwòch ou, ki fè demand lan pou ou, donk pa al jwenn raketè, pa al jwenn moun ki di w ke yo ka fè sa pou ou. Donk, sinon ou ka wè w, ou se vre w monte avyon an, men lè w rive nan èpòt lan, ou pa ka travèse. Men, Guerrier, ou p ap menm gentan monte avyon an, paske lòt bagay pou fò nou di m sa, ban m tou pwofite pote presizyon sa. Malgre moun yo fin monte avyon, m te nan avyon, men m te chita nan pwent avyon an nèt, e ajan imigrasyon Ayiti yo te monte avyon an paske yo te gen yon lòt alèt. Te gen yon double check ki te sipoze fèt, e gen yon moun ki te chita nan avyon an, e m te tande yo t ap pale paske yo t ap pale nan radyo, e dam nan di a lòt ajan imigrasyon ki te monte avyon an, yo te oblije kanpe vòl la paske avyon an ta pral dekole pandan yon 10 minit, pou yo di l reverifye nimewo ki sou papye moun nan paske CBP di gen yon ti pwoblèm, gen yon bagay li pa konprann. Yo te fè verifikasyon an plizyè fwa. E aprè plizyè fwa yo fè verifikasyon an, yo di ok, it's ok, epi pilòt la li menm te di moun yo eskize pou ti reta la paske CBP te gen yon dènye verifikasyon pou l te fè pou youn nan moun ki te anndan avyon an paske yo pa t ap dekole avèk moun nan si pa t gen sètitid ke efektivman moun nan li nan sistèm nan e ke te gen moun ki aplike pou li. Ceci étant dit, gen yon pakèt moun ki vin devan èpòt la, ki vin gade kòman bagay la ye, lè yo wè se senp papye yo foure anndan paspò a, y al di de twa lòt moun, malerezman, ki pa okouran ke avèk papye sa a, yo kapab skane l, y ap kapab ba yo l pou yo pati. E, ki pizè, Guerrier, yo skane papye moun yo an koulè. Sa vle di logo Homeland nan ki ladann nan, yo fè l an koulè. Ou wè gen de moun ki just skane l an nwa e blan, yo bay li, yo mete l an koulè byen bèl. E moun p ap menm kapab wè si l falsifye. E se lè ke yo fin skane l voye bay CBP, CBP di moun sa yo pa nan sistèm nan, se fraud sa ye. Antouka, mesaj lan. Imajine w, ou pa konn ki kantite kòb. Menm la, menm la, pral bay blan. Ou pa t rive pale avèk moun sa a, pou konn konbyen kòb li te bay pou ke yo te fè sa pou li, non? Non, non, yo te gentan voye yo ale paske yo pa t vle kite yo. E m te menm mande èske si yo te rete yo t ap arete yo, ajan yo di yo pa konnen. Men lè sa fèt, alò moun yo tèlman parèt nayif, se de moun ou wè vizibleman selon ajan yo ki pa konn anyen nan sa k ap fèt la. Moun yo di men m peye, pati m fin pati, y ap fè diskisyon avèk ajan imigrasyon yo pou di men tout moun gen papye a yo genyen l tou, epi yo te oblije fè yo rantre lakay yo, m pa konnen ki swit ki pral genyen avèk sa. Dakò, men mèsi anpil Greg. On plezi Greg. Bon wi, se sanksyon an sa. Men se yon bagay, alò, petèt envolontèman, li sibi de sa, men se grav wi. Ok, gon zanmi ki di m ankouraje yo pote plent nan pakè. Bon wi, si son si moun ki pran kòb lan nan men yo a, donk yo konnen ki moun ki al pote plent kont li. Non, se evidan. Si yo pa t gentan konn sa depi avan, se yon moun ki jwe sou entelijans yo, ki fè yo bay gwo lajan, di l ka fè yo pati, ba yo yon fo fòm pou y al prezante nan èpòt la. Donk moun sa, yo sipoze pouswiv li. Wi, nòmalman. Ou konprann? Se yon eskanmòtè. Wi.